Travay mwen mande pou m al travay ak mayo Brezil demen pou n ka kòmanse chofe ekip la depi nan maten. M oblije mande sipèvizè a èske l okouran ak ki ekip Brezil pral jwe demen. M konnen se yon pakèt moun emosyonèl nou ye, n pa t ap pè kite travay la si yo oblije nou met mayo Brezil. Kòm drapo Brezil la gen ble epi drapo nou an tou gen ble, m t ap panse met yon mayo ble epi l t ap parèt m ap chofe tou de ekip yo. Men èske m ap ka chofe tou de? Pandan m ap prepare ti vyann nan la pou m manje nan match la demen, m di ban m tou pwofite pataje istwa avè nou pou nou ka di m sa pou m fè. Pa ale gentan pa wè opsyon, y ap gentan sispèk e m pa ka di m ap kite travay la. Pandan moun yo ap mande prepare pou chofe Brezil, mwen nan tèt mwen se konbyen gòl nou pral bay Brezil demen. Ou kwè se sèl mwen yo ta mande bagay sa nan Brezil? Kounye a si se ou ki te nan plas mwen, travay la te mande w pou fè sa. Èske w t ap jis di sa pa anyen w ap mete l oubyen ou t ap gentan twouve ou trayi peyi a? Pa bliye, mwayen ki pi rapid pou fè transfè Ayiti san w pa peye yon santim taks la, li rele TapTap Send. E pa bliye ke w dwe itilize kòd pwomo mwen an ki se TAMIFLO nan premye transfè w la pou w ka gen 10 dola bonis. M ap met non epis yo nan deskripsyon videyo a pou nou, epi nou wè egzakteman jan m fè l. 2 zèdtan anba fou a, pa gen vyann boukannen nan chabon ki ka kanpe devan sa.